Oh, Miguel. Oh, sa k fèt la, Gabou? Poze, men, sa k regle, men? Ah, ou konnen, nèg poze, men. Poze la. Poze la. Monchè, m pa gen kontwòl ou, non. Ah, m pa gen kontwòl ou menm, non. Sa w konnen k gen la? Sa k pase? Yon ti plan m bezwen fè la, men. Ou pa konn sa w pran, men. Non, m pa konn fè plan. Plan pou m rele moun, wi, men. Non, m pa konn fè plan. Kèt, si ou pa konn fè plan, men. Non, m pa konn fè plan. Shit, m tèlman bezwen fè plan la, papa. Ki plan w t ap fè menm? Plan pou m rele moun, men. Non, m pa konn fè plan. E vre? Non. Ebyen, m pa rete non, men. Anben, ok. N ap pale? A gen danje. Ok, patnè. Mesye, oh. Yon ti plan misye pa ka fè, mesye. Poukisa misye pa ka fè plan sa? Ah, monchè. Se bay pwoblèm, monchè. Li se yon ti plan l pa ka fè. Shit. Bagay yo pa bèl nan menm menm. Bagay yo pa bèl nan menm menm. Sa k pase la menm? Oh, manman. Jodi dimanch menm pou m pa ta jwenn anyen menm. Bon, sa k pase konsa menm? Antouka menm nan lè a la m ap swiv menm. Paske bagay yo pa bon pou mwen menm. Oh, Serge. Oh, sa k genyen menm frè? Sa k gen la, wè? Apa nou menm, nou poze menm, apa m pa janm wè w menm. Ah, n poze. Ah, monchè menm. Konnen menm, n ap bwè solèy. E sa ye menm. Sa w konnen m gen la menm? Sa k pase a? Yon ti plan m bezwen fè la menm. Yon ti plan. Sa vle di ou pa ka fè plan an? Non menm, yon plan pou m rele yon moun menm, m pa ka fè. Monchè, kòman w fè pa ka fè plan? M pa konn, m pa ka fè menm. Tout sa m eseye fè menm, m pa ka fè non. Kounye a la, sa w bezwen menm? Yon ti plan m bezwen la menm. Ou ban m, ou pote l pou m fè l pou ou? Wi. Enben, ban m fè l pou ou non, m pa gen pwoblèm non. Fè l man. Ah, ok. Ok, ou wè la, yo ba w 45 minit pou w rele zanmi w. Ok. Yo ba w 1 jigabay pou WhatsApp, Facebook e Instagram. Ok, ok. Epi yo ba w 10 SMS pou pale avèk, pou ekri avèk zanmi w. Sa senpleman? Wi, sa yo ba ou. M p ap fè l ankò mwen. Oh, sa k fè sa? Bon, yo pa ban m voice.